Wayòm syèl la. Ki zèv ou vle pou yo fè la ankò? Se poutèt sa, dam sa a, li ofri m yon plimen. Kèt mesye. M santi m elas wi franchman. M pa konn kisa pou m fè nan vi sa la non. Bon, pwoblèm ke m gen la, se machann manyòk lan m dwe an. E m tèlman dwe moun Sendomeng, m dwe moun agoch, adwat Sendomeng. Epi la, yon moun Ayiti ap panse m ap byen pase a 4 je, epoutan. Deyò m ap dòmi, pwoblèm kay, m dwe machann rad, m dwe machann dlo, m dwe tout kote. M dwe tout kote. Bon kòmsi la m kanpe kòmsi m wè m mouri deja. Antere m poko antere. Kèt, Seyè di yon mo pou mwen non papa. Silvouplè. M cho m frèt. Hey. Oh! E ou madanm? Byen jwenn, byen kontre. E ou? Nou sot lakay ou nou pa wè w. Bonswa non. Kounye a bonswa non. Mezanmi. Mezanmi. Bon kounye a nan rizib ou byen pase moun la. Mwen m pa nan anpil pale kòb la kilè w ap bay li silvouplè. Ki bay kisa w pral di m la? Kòb la madanm lonje kòb la ban mwen. Nou m konnen konsa w sou katye a menm. W ap peye m la wi. W ap peye m. Ki bay mezanmi sa, m pa prezidan, m pa senatè. Ban m kòb mwen madam. M konnen e konsa w ye, e je chèch. Pa pale avè m manman. Je chèch. Men li. Men depi maten m nan lari. Mezanmi. Depi maten. Menm magi nou pa gen pou nou fè manje a. W ap ban m kòb mwen machann. Ti John pran valiz la. M ba w 3 minit pou bay kòb la la. W ap bay 3 minit pou bay kòb la la. Apre sa la nou kòmanse kase tèt ou ak kout wòch la. Mwen m pa nan bay sa. W ap ban m lajan mwen madanm. Ok kisa? Ki, m pa nan bay, kounya w pale. W ap peye m lajan m nan. W ap peye m lajan m nan. Mwen m pa nan bay, bay dyab la non non la. Bon kilè fi a panse m nan jwèt avè l? Fi a panse m nan jwèt avè l la. Madanm w ap peye m lajan m nan jodi a la. 3 minit pou bay kòb la. W ap ban m lajan m nan jodi a la. Depi kilè w achte 2 tèt lam? 2 tèt lam wi. W ap peye m la. Lajan m nan li w ap peye, lajan m nan li w ap peye m pa bezwen konn anyen la. M pa bezwen konn anyen, lajan m nan fò m touche. Kounya la nou pa nan Jezi. Frè m, ou konnen frè m. Kite n diskite pou lajan m tande frè m. Kite n pale pou lajan m tande frè m. Tande m, lapè de Dye avè w. Lapè Bondye a lajan m nan frè m, ou di m. M konnen fi an gen dwa ka dwe w. Pa fè vyolans. Pase e sa pral di anpil jodi a pou moun k ap fè vyolans pou kòb yo. E Labib di li pi fasil yon chamo antre nan yon je zegwi olye yon moun rich. Jodi a si yon moun pran sa k pou ou, kite li pou li. E si yon moun fout ou yon kalòt nan bò dwat, vire bò goch la ba li. Sa vle di sa pral di anpil jounen jodi a. E si m tonbe depi nan premye kalòt la? Sa yo pral konnen. Si w wè si m te ka ba w lage pou te ka peye mesye yo pou mwen. Wi. Mesye m konnen sa dam sa ap mennen. Men, Labib di, fòk nou fè zèv. Si nou pa fè zèv, nou p ap antre nan wayòm syèl la. Ki zèv ou vle pou yo fè la ankò? Se poutèt sa, dam sa a, li ofri m yon plimen pou m fè Bib la pou li. Alò, mesye, kenbe Bib la pou mwen. Mwen m pa nan kenbe Bib la, misye kenbe Bib la. Nan yon ti tan, nan yon ti tan, lè m fin pran grenn plimen an, m ap pote kòb lan ban nou. Aprè konbyen tan konsa? Non, bagay sa pral depan de andirans mwen. Paske ou konn sa Labib di. Labib di konsa, Letènèl konbatra pou vou e vou gad le silans. E mwen menm, m p ap ka gad silans konsa, sa se mwen k pou aji, m p ap tann Bondye.